Hi guys, kòman nou ye? Se Mim ki tounen back lakay nou pou yon nouvo videyo. Ok guys, san pèdi tan, pa bliye pou nou banm yon like, pou nou edem pataje chanèl la, pou nou kite yon kòmantè epi gade tout videyo a nèt pou dim sa ou panse de ti tèt prank sa. Guys, jodi a mwen vin lakay yon sèm, sèm a sèm wi. Ok, mwen vin fè yon ti makeup pou li. Koz li vle fè yon ti makeup. Oh wow. Sis padon, sèw pral prank ou. Timoun, m pral fè makeup la pou ti tèt sèm nan. Ebyen, imajine w kisa m pral di. Imajine w kisa m pral di. Guys, m pap kenbe nou anpil e m pap ban nou anpil detay de kisa mwen pral fè, de kisa mwen pral di. Sèlman rete branche epi n ap wè kisa m pral di. Mwen pap kenbe videyo a twò long. Senpleman se reyaksyon, reyaksyon an m ap tann. Jezi, m pap kapab. M pral wè si sè m se yon moun ki saj, si l se yon moun ki, m konnen l se yon moun ki saj anpil timoun. Moun yo pè joure m nan videyo yo, se pa fòt mwen. Se pa fòt yo tou, koz yo respekte m. M respekte yo. Depi w bay yon moun respè, fòk li ba w li back. Ok? Se sa ki fè nou wè nan lòt videyo m fè yo, prank m fè yo, moun yo oblije kriye tanke yo di m yon bagay ki mal. Ebyen, mwen pral pran, mwen pral eseye prank sila pou m wè èske li toujou dwe m respè a back tou. Ok? Ok guys, m pap kenbe nou anpil. Mwen rive, nou ka wè sa. M pral desann epi rete branche, n ap wè kisa m pral fè. Bye guys. Mwen tande moun pase rad. Yon moun te ba l yon pou mwen, mwen chèche pou mwen pa wè. Oubyen yo ba l pou mwen. Sa se sa. Non, ou wè mwen. Wi, se jan w abitye la, wi. E pa sèl lòt, non, yo di m konsa, li gen yon ti dam ti Chili ansanm avè l. Tankou w sonje lè yo t ale, lè yo t ale. Kijan w ye? An jeneral. M tande pa sèl non. Nan nou gen fanm tou. Men depi w gen zòrèy w ap tande, w ap tande tande. Kòman sa? Sa k pase? M tande yo k ap enstwi jenès la koze mennen yo nan fanm. Kòman w fè poze? Kòman sa? Yo toule twa. Ni dodo. Ni dodo. Dodo li bon, li pa renmen dodo. Sa ki di nou dodo pa gen madanm? Li gen mennaj, men li pa gen madanm isi. E sa fè la, depi lè ou vini la, avèk lè ou vini avèk soti deyò. E sa menm? La la ranje koze. E sa menm. Junior. Men mwen mofi, m ap touye love. Ou pa konn pou mwen, m ap touye love. W ap touye mwen, m ap touye love. Paske, èske m ka nan rakòt konsa, èske m pa touye? Ou konn se ki tande moun yo. Oh non. Men e pa koze a pi. Fò w ba l koze a, non. Junior. On ti mennaj pa anyen, timoun. On ti mennaj pa anyen? Junior. Apa w jwenn ou pa soti? Men la, e la, men lè w ap diskite koze a ou menm w ale ou pa tounen. Hein? Non, lòt ane Itacha ye nan fanm nou ta ale. E sa fè nou antre la fenèt la. Mwen pa te janm fè sa non. Mwen sa fè m pa janm fè moun konfyans. Lè mwen, yo tout konnen, mwen pale yo kare. M di yo depi se mwen yo ki te konn yon bagay, m ap di nou sa. Mwen sa fè m pa janm fè yo konfyans. M ap di nou sa. M pa fè moun konfyans. Depi se mwen nou ki te konn yon koze. E lè m ap di, m p ap di devan, dèyè do nou, devan nou m ap di. M ap pase moso a ba madanm an nou pase mwen m p ap gade, m p ap gade sa nou fè menm ba. Junior, kouman? Non. Ak kalè sa, si nou pa vle, n ap pran grenn, wi. Non, Kòman si nou pa vle pran grenn? Ak chalè sa. Ak chalè sa, si nou pa vle. Sa bagay sa di? N ap pare, n ap pran grenn, wi. Bon, e travay, papa. Non, fò w bay koze a paske mwen lè vini ak nan fanm lòt jou lè nou nan kòman nan leritaj a ye pou ta manti. Sa w gen w ap foure jò nan men telefòn an mwen? W ap foure jò nan telefòn yo. An? Gen, sa vle di daprè sa w panse? Men telefòn an non. Men telefòn nan men pa nou. Love. Non, love ou pa ka ale non. Vini. Fò w bare la diskite devan w. Mwen love nan e menm. Si w konnen m kenbe y, m kenbe y menm, m kenbe y. Nan lè fin ankò e love nan e ki di m sa tou. E love nan e ki di m konsa e pa sèl li. Lè m kenbe ak e sa menm, li tou depale. E lè w refize li te mennen Junior e Itaja avèk ou tou. Love nan e gonmèz depi w wè mwen m konnen jan m fè y depale. Li depale ou pa ou pa soti sou ou pou nou fèl depale. Junior. Bon Junior pa nan entènèt. Li pap reponn. Paske li konnen sa l fè. Se sa menm. E si l pat konnen sa l fè. Li pap reponn. Men lò menm li leve la, li ap koze a diskite de E sa menm. Mwen ni Mofi, mwen ni Mofi, jan w wè bagay la ye a, se ke mwen make love n ap separe. Wouli lili si sou pa gou ak Junior sa nou di isit isit la nou rankontre, mwen make love e 14 an aprè gen la. Nou diferan. Sa vle di pou m ta fin fè tout tan sa soufri. Pou m ta fin fè tout tan sa soufri epi tou pou m ta pou m ta Mwen tanpri. M ap mete pou te chita cheri. Kot love, e pa love ale. Kòman yon w ap fè m fache wi Jovenel. W ap fè m fache wi. Paske si n ap fè gagòt konnen w pa Yon kraze ou pa tande sa Jovenel di yon kraze pa anyen. On kraze pa anyen. E konbyen ki anyen? Konbyen ki yon bagay love? Yon kraze pa anyen. E sa k fè w mennen jenès lan? E sa menm. E li k ap mennen. Lè w tande m tande li gen pou l al chèche, yo gen pou y al chèche papye ansanm. Si w kite l al ak li ou ki konnen. An yo gen pou y al chèche papye la? Ou poko konnen koze sa non. Ou wè y ap rantre koze yo. Ou wè koze a, ou te fèk te vini la m te ka di nou sa ankò. Y ap al chèche papye ansanm. E planifye y ap planifye tout jounen. Tout jounen ti cheri ap rele love nan telefòn pou l ap di nèg. Tout jounen y ap pale sis. M pa bezwen, m pa bezwen di w jis. E lè jenès ap pale la, pa gen moun ki ka wè non, sè m. W ap konn jòj. Istirik. W ap konn jòj, pa met fanm sou. Jenès. Pa k ap pase w la? An w ap fè gagòt deyò a. Hein? M ap pran pitit mwen, m ba timoun pa w la. Paske m pa vin pran maladi pou mwen. Li p ap di. Leve pa pale avè m. Pa pale avè m. Pa pale avè m. Yo tout nan fanm nan lari. Yo tout nan fanm. Mwen depi nou kite m konnen. M ap simaye koze yo grenn an grenn. Dodo l ye mennaj li m pa konnen. Si m te konnen m t ap rele di. Mennaj Dodo pa isit. Ah, fanm nan Ayiti ye? Wi. Ah. Génial. Ou ba mwen midi? Bon, m ap pale avè w, ou pa janm reponn. Pa fè m, pa fè m sa. Pa fè m sa. Pa manyen m. E pa di li akwe li fè, ou sa w ap manyen m fè. Montre ke bagay la se bon bagay. An, e istwa non se sa. Ou avanse. Mwen ale tande moun ya. Non, non, ou pa ka ale, non, fò w ta di koze a, paske mwen la pou sa, m p ap kite Junior sot avè w ankò. Paske si w ap mennen l nan fanm, m p ap ka ba w, m p ap ka kite w sot avè l. Mwen menm, mwen ki gen pye. Sèke ou konnen gen tout peyi pou kounye a, depi yonn rele lòt. Ti cheri m ap vini. An se eta non sa. Ou pa ti chili ale. L ale. Okipe m non, tande. Kòman pou okipe m non? Bon, m pran van mete la pou nou. Kòman pou okipe m non? M ap fin pase a, m ap mete la pou nou la wi. Mete mwen. Lò. Sa k ap pase w konsa baz? An lò, lòt jou lò di ou mennen Jinès, mwen m te fè w konfyans wi. M pa t panse sa. Menm lè m pa nan tèt l ap gra. Non, non pa. Ou pa talè, ou pa talè a te fè. Nan restoran li konn mennen madanm e lè li mennen. M te ka fè manti pou lò. M te ka fè manti, ou pa bezwen mete van pou mwen, m pa bezwen van. Li twò fò wi, wi. Fè li kanpe van, li pa bon pou li non, li gen rim. Fò ti kanpe, m ap mete talè, lè m fin mete atè a, m ap mete. Kounye a la pou tout tan ou pa wont. Ou pa wont baz? Pou tout tan, pou tout tan. Kounye a ou pa ta wont son fanm ki ta vin mete divizyon antre nou. Love, ou pa ta vin pale konsa. E pa w di gen fè jan. Love, love m te kwè nan ou baz. Non, paske moun nan pap fè manti. M konn di Rosemond sa wi. Sa m ap pale la, m konn di E paske bagay la fè mal ki fè l ka vin di. Kòm w ap cheat. E kot Jinya? Veye kò w la pou pa pale. Jinya sa li konnen sa li konnen, li konnen sa li fè, li pap kanpe. Non, moun nan pa konn di m bagay konsa. Depi w tande l di l se verite. Li pa t ap rete konsa pou l te di yon koze konsa. Menm wè nenpòt. Pou dat Rosemond la te ti chili ye kounye a. Gade banm di w wè. Kounye a menm la t ap vin di m. Wè Rosemond, si m te konn mache konsa, si m te konn mache konsa, m kòmanse ap mache konsa. Manti Love, manti. Manti, e paske m tande nou nan lari a. Nou tou le twa, e paske m tande nou nan lari a ki fè, ki fè, ki fè. Sa vle di mwen menm m ka pa tande anyen, men menm lò pi fasil ka tande yon bagay. E sa menm. Mwen depi m konnen map di nou sa. Map di nou sa. Love di m konnen sa map fè pou nou mèt koz ou. Kounye a m ta vin fè tout tan sa ap soufri epi tou kounye a la e son fanm pou ki ta vin mete divizyon. Se pran mennaj la ou mennen l nan restoran e manje epi mwen ni mwen ni m lakay la. E sak fè Rosemond depi m soti. Epa li pati, depi m soti nan lari a Love sou dout. Sa vle di mwen m pa ka soti epi m chita nan lakay la tout jounen. Epi m chita lakay la tout jounen. Non, Love, ou wè la m pap kite Junior soti avè w ankò tande baz. Okipe m non tande. Paske si w ap mennen l nan fi. Okipe m non, mwen ki gen pye a. W ap mennen Junior nan fanm baz. Mwen okipe m non tande baz. Nan tèt ou gen pi gwo a. Non. Ki telefòn k ap sone la? Telefòn an. Ok, fòn sa. Fòn sa yo rele. Fòn sa m rele, fè lè yo deyò. Lovney! Lomè! Timoun epa m ap pale ak Love, li vire do li kite m kanpe, li pa menm kyè. Ti Jili, epa ki pa pale. L ap fè diskisyon apre lè m ale oubyen li pa pale menm? Li pa pral di anyen, l ap pral di li gentan santi s on pwen. L ap pral di li pa konprann, paske li konnen si li te konprann, si li te ka pale avè l devan. Devan nou, ok. Wè timoun, e madanm a Ti Jili ki gate l. Madanm a Junias ki gate l, se pa mwen. Nou wè reyaksyon li? Reyaksyon li bay la. M gentan konnen m te ka pa pale, pa di sa anyen devan w. Ah, ok. Ok. E pa di lòt li te di nou pa ka pran. Madanm, kote w ye la, sa w fè pitit, sa k pase? Ki koze sa? Mezanmi. Li pa di Li pa wè telefòn nan, li pa wè anyen. Timoun, li rekoud. Ti Chili pa pale. Madanm ay gate l timoun. M ap pran deyò a pou nou. Lovely! E pa m rele w ou koupe apèl la? Ey! E pa m rele w fè m wè w koupe apèl la wen? Lovely! Poko ale! Kounye a timoun m ap tante prank nou, nou pa pran nan prank la? Love! L ale! Ti Chili prank m ta prank ou e pa vre non! Ou pa pran nan prank la non? Lovely ale timoun. Love travay. Ti Chili pa pran nan prank la, madanm ey ki gate y. Rosemilande ki gate ti Chili nan men nou wi timoun. Mesye oh, prank la gate nan men. Wi, wi. Lovely ale. Love ale. Ti timoun. Mezanmi sa m gen m renmen syè konsa. Nou wè vini dèyè, li pa pran nan prank la. Men pa li. Li di li pa pran nan prank la. Love ale ale. M rele li pa okipe m menm. Li te gentan ap veye epi l soti. E sa menm, li mete may wè o dwèy la ale. Li pa pran menm. Kounye a la Junia, se tanperaman sa. Timoun prank lan mal pase paske tou le 2 moun yo vire kite nou ap pale yo pa okipe nou menm. Yo pa gade nou tankou chen. Ay! Anmwey! Bye guys, n ap wè pou yon lòt videyo. Pa bliye like, kòmante, abòne epi tchao!